Gade yon peyi mesye. Fanm ou renmen an, fanm nan renmen w epi tonton l ap ba w pwoblèm. E kòman m pral devan pòt a fanm sa apre li prezante paran l? Si tonton l konsa menm, e pa pè l menm. Si tonton l konsa, e pa pè l. Kòm se gason m ye, fò m mare sentiran m, m al kote a papa fanm nan. Madanm konn sou plas la, ban m fè m rive sou plas la pou m wè si m wè l. Ke. Gade mesye, kounya m fin demwazèl, kounya la lè a mwen ap vin reklame m nan men papa m, kounya li te wè li te gen gwosè demwazèl sa. Men mesye, kouman yo pran moun menm mezanmi? Kounya m fin demwazèl, m gen mennaj, kounya la bay m ka itil papa m, kounya la kou li wè m ka itil papa m nan lè a li gentan ap vin reklame m. M pap okipe l menm. E menm si papa m vle, m pa prale. M gentan abitye a papa m deja. M apresye demwazèl la menm. Domaj demwazèl la di m li gen jèn jan m ye, fòk m gen fi a. Wè, fòk m gen fi a. Paske m apresye fi an. Epi, m tande sa wi. Nèg ki mennaj manzè a, se yon ti vakabon. Yon ti vakabon ki pa ka ofri l anyen. Yon ti vakabon. Mwen menm, m ap ka ede fanm nan. Paske fanm nan li nan inivèsite, l ap bezwen yon pakèt bagay. So, m ap ka push li. M renmen fanm nan. M renmen fanm nan. Se pase m gen randevou a Ti John jodi a, fò m ale pou m jwenn li pase. Bonswa Dave. Bonswa Nayou. Kòman w ye? Chita la pran ti plezi w la. Yeah, m chita m ap distrè m la. Ah, ok. M ap bwè yon ti babankou la. Sa enpòtan. Yeah. Kote w pral la? Kay mennaj mwen m prale anba. Kay mennaj mwen. Lakay mwen w t ap vini? Kòman lakay ou a? Kay mennaj mwen m prale. Ou pa wè m plis sanble ak mennaj ou? E mennaj mwen an kòman li pa enpòtan? M pa di mennaj ou a pa enpòtan non. Kòman sa? Men eseye gade m. Gad mennaj ou a pou w wè. Ou wè m plis sanble avèk yon moun ki ka ofri w avni ke mennaj ou a? Epi mennaj mwen an ka plis bay mwen ke ou menm wi. Vrèman? Mennaj ou a enpòtan pou ou anpil? Oh mennaj sa humm son bagay tèt chaje li pran tèt mwen wi pitit. Sa k pou di w m pa ka ofri w plis ke sa mennaj ou a ap ofri w la? Kisa w pral ofri m la? Jiska mentnan m pa di w, m pa pral di w sa m pral ofri w. Yon sèl bagay se, jis ban m yon chans nan vi w, m pral montre w sa m pral ofri w. Lè sa se ou menm ki pral wè a de zye w, epi kè w tou pral reponn avèk sa. Epi lè sa ou pral rann kont tout sa m ka ofri w mennaj ou a pa t janm ka ofri w e mennaj ou a pa gen pou l janm ofri w sa tou. Epi si w wè sa, li gentan ofri m deja paske li ofri m kè l. Sa k pwouve w ke l ofri w kè l? Paske m wè sa. Ou wè sa? Bon e mennaj mwen li w ap di m kò sa k pwouve m sa. Bon, m pa gen pou m kont ou ak desizyon w paske yo toujou di depi se kè ki fè chwa li pa li toujou fè yon bon desizyon. M swete pou kè w pa trayi w. Non li pap trayi m cheri a. Vrèman? Mhm. Ban m di w yon bagay. M kwè nan li anpil. Ban m di w yon bagay. M ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m gen w nan vi m. Ou wè le jou m ap gen w nan vi m nan, m ap ofri w tout bonè k merite paske m renmen w pou w pa regrèt demen si Dye ve. Ou konn sèl sa w ap regrèt? W ap regrèt paske ou pa t ko rankontre m nan vi w. Epi tout sa yo w ap di a, w ap di yo an ven poutèt bon menm papa m ki fè m pa ka di m bagay sa yo w ap di m nan e menm papa m tou p ap ka fè m kite ansanm avè mennaj mwen. Paske mwen menm mennaj mwen, mennaj mwen. Humm m pap demanti w ak sa w di an men pa kont dèfwa kè konn deside epi nanm ou pa ofri w like m pa gen pwoblèm ansanm avè w papa w gen dwa pa kontan men m asire m ret kwè yon sèl bagay m ret kwè yon sèl bagay m ap gen w ou wè le jou m ap gen w nan ou menm ou pap chwazi pèdi m. M Epi si w wè sa kè sa li pap deside. Li gentan konn kiyès moun li ye. Si m pat konnen li m pa tap janm di sa. Paske moun ki ap pran kè m nan deja li gentan pran l deja. Moun ki pran kè m nan e Ti John li rele. Pa gen okenn lòt gason. Epi tou lòt gason pa enterese m. E Ti John sèlman ki enterese m. M pap ka rete non cheri a paske e kay mennaj mwen m prale la. Bon m ap fè ti ay wè anlè a la. Vrèman? M gen m tap fè anlè a tou wi. M ap tou kontinye wout lan. Epi pa gen pwoblèm, ann ale lè n rive nan wout la n a separe. Pa gen pwoblèm non paske m pa tap fè anyen la, yon ti live mwen tap fè la m fin fè l. Sa enpòtan. So, ban m kontinye avè w. Epi ann ale non. lakay mwen, wi. Ebyen, kouraj, pa dekouraje. Sa vle di w ale, w pap di m anyen? Wi, m prale, m pap di w anyen non. Serye? Tout sa pou m te ka di w la, m di w deja, pran kouraj. M wè zye w ban mwen laverite epi kè w ban m manti. Zye m pa make anyen. Sa e pawòl w ap fè, zye m pa make anyen. Vrèman? Epi tou m pa gen plis bagay m ap di w. Kòm m di w ap rantre lakay w, yon lòt lè n a pale ankò. Si nou gen chans pou nou rankontre. Non, m ta vle rankontre w chak jou. Wi. Pa gen pwoblèm. E pa mennaj mwen an la k ap pale ak ti patnè sa la. Ban m fè yon parèt m wè. Oh, Nayou. Kounya m konprann se sa k fè w ap ban m tout tratman sa yo. Lè m rele w sou telefòn ou pa vle pran apèl. Lè m ba w randevou ou pa vini sou pakè ankò. E m vin jwenn ou kanpe ansanm avè yon jenòm ap pale nan bouch. Ou pa konn se pa fanmi m li ye Ti Jun, se pa kouzen m, m plen fanmi. Konsa w parèt menm salye w pa salye jenòm nan menm. Konsa menm. E ou ka esplike m bagay sa k ap pase a? Paske m pa konprann, ban m kontwòl bagay sa k ap pase a. Poukò Ti John, ou pa fè m konfyans? E pa la kesyon de pa fè w konfyans, paske m vin jwenn ou ak de grenn djanm, e pa moun k ap di m. Kòman sa? Bon e mennaj mwen ye Ti John, w ap fè sa? Si m te mennaj ou, ou pa t ap janm kanpe ap pale ak bout gason nan bout mwen, paske ou te gen randevou ansanm avè m. Ou konnen yon bèl timoun m ye, nèg lakay ou m ka rele m, m ap pale ansanm avè l, men e pa sa k di konsa pou m twonpe w la Ti John. Ey. Sa misye ye bro? Mennaj mwen ye. E misye k mennaj ou a? Enhen. E bourik sa? Oh, ki moun ki bourik la bro? Yo, bourik pa vanse sou li. Ah, Ti John, kisa w ap fè konsa Ti John? Kisa w ap fè konsa Ti John? Ah, kisa w ap mache sou mesye a konsa Ti John? E misye ki dezyèm nèg w la? Kòman sa? Ou pa renmen m Ti John? Ou pa fè m konfyans? Bon, konnen m pa twonpe w Ti John. Sa ap ban m konsa mezanmi? Nan vi, ou ka bouke di sa nan bouch. Yon bèl timoun tankou w, papa w ap redi peye inivèsite pou ou, fèk ba w tout sa w ta dwe sipoze genyen. Se de nèg sa w ap frekante? Se de moun sa w ap frekante? Se de moun bourik sa w ap frekante? Se de nèg sa w ap frekante? Ou rekonèt mwen? Gade, m ap pale ansanm avè w, gade jan nèg la avanse. Ou rekonèt mwen, bòs la? Gade jan bourik la avanse sou mwen. Ou rekonèt mwen? Gade jan bourik la avanse sou mwen. Yo, ou dwe sipoze, ou nesesite yon moun klas nan vi w. Ou wè sa m ap di w la? Èske ou wè sa m ap di w la? Ou wè sa m ap di w la? Yon moun ki ka itil ou demen si Dye ve. Demen, ok, ban m di w, m ap poze w yon kesyon. Si toutfwa nan inivèsite ou ta dwe prezante yon mennaj, ou pral prezante misye? M ap prezante, e pou moun li ye, kòman m pa prezante li la? Ki moun misye ye? Baz m ale, n ap ale ankò. N ap ale ankò? N ap ale ankò? Yon lòt fwa? Pa kenbe men m, mache, pa kenbe men m. Yon lòt fwa? Pa kenbe men m, pa kenbe men m, fè wout ou, pa kenbe men m. Paske e pa la kesyon de yon lòt fwa? Yon lòt fwa? An w ap mache di nèg la yon lòt fwa ankò. Sèl ke nèg la ap. Kounya m pa konnen m gon plan baby. Ki plan w konnen m ye? Kisa l ye la? Paske jan bagay yo ye a, bagay yo pa ka rete konsa. M achte 4 ti bagay sa yo, sa se yonn nan yo, paske m gon patnè la. M ap gade pou m wè si m kèk moun ka met nan ti biznis la. Bagay sa yo bay yo pou ka pran minit sou li, yo ka jwe bòlèt bagay sa yo, gade l pou wè. Bèl ti bagay. Men kiyès pou nou ap bay jwe, èske w konnen moun nan, èske w fè moun nan konfyans? Ah, mwen konnen w pi alèz. Ou ka chache kèk ti grenn moun. Ebyen, gon mesye pitit a, kòman yo rele mesye a menm dèyè a? Jis n ap chèche l pou nou wè kòman nou ka jere sa. Men an menm tan tou m gon bagay pou m di w tou wi, paske m t ap pale avè, m t ap pale a Naïka e pa t asèpte avè m. Nou pral soti, n ap pral kote l pou m wè si m wè l pou nou ka konvenk li pou l ka konprann kisa pou di, pou m wè si m ka retwouve pitit la. Wi se vre, m kwè gon ti kote la menm ti van nou ka pran devan la, n al devan la pi nou jere. Ebyen n ap tou soti, n ap fè sa. Wi, n ap soti pou nou wè kòman nou ka jere. Ah, ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Aprè, men bagay sa, se granmoun ap pale wi. Fò respekte granmoun. Moun nonm sa, m pa te ba w lavwa de pale, paske se ou k koz tout sa k pase yo. Pou tèt mwen ka anpè. Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? Se toujou nou menm, Chedè, alyas nou se Gwo Motè nan feyton an. Gade, ou wè kounya la, nou fin gade pati 11 lan. Konprann, nou fin gade pati 11 lan. Mete plis gete pou n ka gade pati 12 ki gen pou rive a. Aprè sa, anpil love. Al abòne avèk chanèl la, Pè Lolo tèt konich oubyen Team Zomò. Mèsi, se sa m te pot pou nou. Al abòne avèk chanèl la. Dakò.